separe nou. Nèg y ap fè konbinezon, nou menm gade n ap deplase epi yo. Tout sa yo di gade, fòk n entegre pou n ka bare yo. Si n pa entegre, nou p ap ka bare yo. Fòk gen enterè nou pou n ka defann enterè nou nan sa k ap fèt la. Eleksyon ke nèg yo lanse a, tout moun konnen se fim k ap fèt, yo p ap fè eleksyon. Men pa kont, antanke avangadis, revolisyonè, nou pa ka kite yo fè simagri sa nan figi moun. Tout moun konnen se yon lòt tranzisyon k pral fè eleksyon. Chèf gang Fils-Aimé p ap fè eleksyon. Se tan y ap fè pase. Se trafikan dògàn y ap fè. Se tan y ap fè pase. Nou menm nou di nou pou eleksyon avèk moun ki onèt, kredib. Nou pou eleksyon avèk moun dinite, moun ki pa nan trafikan dògàn, moun ki renmen Ayiti, moun ki renmen peyi. Ayiti sou kè yo. Gade, men kiyès wi yo vle ba nou la? Michel Malfini oswa Wilner Joseph? Wilner Joseph la pi gwo kidnapè peyi a genyen. Pi gwo trafikan dògàn peyi a genyen. Li rele Wilner Joseph. Wilner Joseph panse l ka vin fè kidnapin nan. E Wilner Joseph ki pouri Matisan, twazyèm avni, Gran Ravin, se Wilner Joseph ki pouri. Jodi a la nou p ap kite kou sa yo pase. Se kanpe pou n kanpe, pou n goumen, pou n pote chanjman anndan peyi a. Aprè sa, ou gen entansyon enskri kòm kandida Arab? Bon, se pa mwen ki te vle l, se pèp la ki mande Arab, si nou ta gen w nan palman, w ap ka defann koz pèp la, ou pa pral pran bidjè peyi a pou mete l anba bwa w, pou al pote l ba Renoldi. Ou p ap pran bidjè peyi a pou al pote l bay Chérif Abdallah, yo wè ke m s on moun karaktè ki pa pral pran bidjè peyi a jan Don Kato te konn pran l, pote l ba Renoldi, pote l bay Dimitri Vorbe la. Non, kou sa p ap pase. Jodi a bidjè peyi a dwe rejwenn pèp la, sa k pou pèp la, nou la pou n al revandike. Pou pèp la jwenn dlo potab, lopital, pou pèp la jwenn lekòl, sekirite an premye mezanmi, se sa k fè yon peyi. Pou gen stabilite nan yon peyi, fòk gen sekirite. Menm nèg ki mete gangsterizasyon nan peyi a, nou pa ka al ba yo peyi a. Se pou nou goumen, pou nou mete yo deyò. Lè n gade nou wè Lwès la fin pouri nèt. Se pou n gen yon senatè onèt ki ka al pale avèk tout ti mesye zam a sapat yo, ki ka di yo depoze zam, remèt zam, ke yo ka tande tou, pou peyi a ka rale yon souf. Paske jodi a tout moun konnen kiyès ki mete peyi a la. Senatè Lwès bonè bonè pa gen yo pa ka bare yo pa ka bare ekip la lè ou la fason nou pral nan eleksyon pou senatè Lwès. Philippe ye a e la map ye. Kote senatè Guy Philippe ye a e la map ye. Se Arab, se Guy Philippe pèp la chwazi. Se Arab, se Guy Philippe pèp la chwazi. Lòt moun kap vini yo, fò yo bay pase yo kisa yo te fè, èske yo te kanpe bò kote pèp la. Gon pakèt ou pat janm tande yo la, pou eleksyon vin tande yo. Se Guy Philippe ki la kap goumen, se Arab kap goumen, e si pap vle al nan eleksyon pap ka ale tou. Tout moun nou konnen ki konsekan k goumen pou pèp la, kap defann pèp la yo pral nan eleksyon. Yon moun ki fè prizon. Yon moun ki kondane, fò di l byen monchè. Fò di l byen, wè, wi. Pale sa w ap pale a byen jounalis. Pa vin pyeje nou la. E nou bèt la nou menm. Hey, mwen pa t fè prizon. Arab pa t fè prizon. Arab pa t fè prizon. Arab se kidnape yo te kidnape Arab. Guy Philippe pa t fè prizon. Guy Philippe se kidnape yo te kidnape Guy Philippe. Arab, Arab, sa w panse de anpil moun jounen jodi a ki ap vann Joseph Michel Martelly kòm yon pwochen prezidan ankò nan tèt peyi a? Se moun ki te konn ap kraze peyi a, moun ki te nan masi madi, moun ki t ap kraze peyi a, moun trafikan dògàn nan bon pou yo, moun kidnapin nan bon pou yo k ap pwone Martelly. Ki mesaj ou gen pou moun sa yo? Moun sa yo, lè gen yon prezidan onèt kredib bwa kale y ap pran, yo pral nan prizon tèt dwat. Poukisa pou yo ba l kanè a? Guy Philippe se kidnape yo te kidnape l menm jan yo te kidnape m nan wi. Guy Philippe pat fè prizon. Yo te kidnape Guy Philippe pandan li te eli kòm senatè. Èske w panse eleksyon ka pa rive posib jan konjonkti lan ye la? Kiyès? Kiyès k ap fè eleksyon? Gang ki la yo p ap fè eleksyon mwen di nou deja. Se yon se tan y ap fè pase, se yon tranzisyon kredib k ap vin fè eleksyon. Viktwa. Viktwa kisa? Viktwa se Galil bal. Se sa Wilner Joseph reklam bandi legal la. Jodi a nou di non. Trafikan dògàn nan pap kontinye, nou vin kwape bandi avèk pi gwo zam Jovenel Moïse di pèp la genyen se kat elektoral ou. Pi gwo zam pèp la se kat elektoral ou. Ou dwe gen kat elektoral. Gon pakèt ti jèn kap di yo Martelly, Martelly konn bay 1000 goud. Tout se vòlè. Gon pakèt ti jèn la ki di oh Martelly te bay moto. Moto Martelly te ba ou a se jouk. Nan pwochèn eleksyon an, gen moun menm si l ba w machin pa vote l. Moun kap vote pou 1000 goud yo. Nou pa fè pèsonalite mesye, nou pa fè pèsonalite. Moun kap vote pou 1000 goud yo, jou eleksyon, chanje figi zepol. Kenbe dinite w. Gen moun la, menm si l ba ou machin ou pa gen dwa vote l. Menm si l ba w avyon pa vote l. Tankou Wilner Joseph, bandi legal, Lavalas, Privè, moun sa yo. Gen moun la ki fin pouri Latibonit. Gen moun ki fin pouri Lwès la. Nou pa ka ladan yo. Moun ki fin pouri Gran Nò, Gran Sid la. Moun pa ka evakye al nan Gran Sid la. Gen moun nou konnen ki batay, ki vle chanjman pou peyi a. Mwen menm, m ap mache avèk Guy Philippe, Muscadin, Dominique Dupuy, Martine Moïse, fon sèl mezanmi. Gen 4 kandida k sanble. Martine Moïse, Guy Philippe, Dominique Dupuy e Muscadin, komisè Muscadin, fon sèl pou nou pote yon chanjman pou pèp la. Pise gaye pa fè kim, 4 moun sa yo dwe met tèt yo ansanm. Sa k sanble rasanble! Sa k sanble rasanble pou nou pote chanjman pou peyi a. Paske lè nap gade bandi legal la pouse grif li, moun sa yo ka bay chak moun la yon dènye tawo wi, yon dènye Mercedes wi. Yo gen mwayen ak Yo gen mwayen. Trafikan dògàn nan e sou nou yo fèl. Jodi a si yo ba nou yon Mercedes, pran Mercedes la pa vote yo. Si yo ba nou avyon, pran avyon an pa vote. Alevwa pou nou ta al vote pou 1000 goud. Alevwa pou nou ta al vote yo pou moto. Non. Gen moun la menm si l achte yon kay 2 milyon dola ba ou, pran 2 milyon dola, pran kay la, pa vote yo, paske se trafikan dògàn yo t ap fè sou ou. Jou eleksyon an, se lè a pou pwofite pran tout sa w te pèdi, tout sa yo te vòlè sou ou, tout sa yo te zonbifye w pou yo te rich, anrichi tèt yo. Jou eleksyon an, y a vin vomi l la. E se si, lè nou fin pran kòb la nan men yo, fout yo bwa kale. Bwa kale a, se lè w leve w al vote moun pa w la. Se lè w leve, w al pote vi chanjman an, w al vote yon moun ki ka chanje kondisyon lavi moun ki nan geto yo, moun k ap soufri, moun tout lasent jounen se yo k ap mouri pa bal. Paske gade yon slogan t vin nan lari a la. Debloke. Debloke bal, debloke zam pou n al vòlè eleksyon. E pa kounya! E pa kounya! E pa la! E pa la! Yon slogan nan lari a rele debloke. Debloke bal, debloke zam. E n ap di yo sa. N ap di yo sa. Depi yo vin a slogan tèt kale, n ap di yo sa. Lè yo fin kale tèt yo, kale sousi yo, kale moustach yo, fè yo desann pati anba, fè yo byen raze fant bouda yo. Paske pouvwa fant bouda a p ap tounen la ankò. Sa se Haiti Stand Up Collectif. Sa se respè yo vin reveye nou p ap dòmi. Koulè fant bouda a p ap tounen atè a la. Lwès la gen mèt! Lwès la gen mèt! Depi yo raze, kale tèt yo, raze sousi yo, raze moustach yo, byen raze fant bouda yo. Nou di pouvwa tèt kale a p ap tounen ankò nou menm. Nou p ap renouvle kontra ankò. Sa se fòs lajenès Petyonvil leve nou p ap dòmi. Martine Moïse! Kontinite Jovenel Moïse. Martine Moïse pòtab la. M ap voye mesaj sa pou tout kandida abolotcho, tout kandida kowonpi. Nou wè si gon eleksyon serye k ap fèt nan peyi a, depi nou tande Martine Moïse enskri, pa chache m lòt kote. Paske jodi a, se li menm ki ka vin akouche tout rèv prezidan Jovenel Moïse te gen ke oligak kowonpi yo asasine. Mèsi la. Yo nan kawo sa. Jodi a e nan kawo a yo rive. On sentiwon l ye. Enben jodi a kòm Jovenel Moïse te ban nou 4 dèmalòg lan, jodi a ki se baton nou ki se zam nou. Enben jodi a la e a zam sa nou kanpe pou nou defann tèt nou. E sa k fè n ap di tout geto yo, tout sektè defavorize yo, Jodi a fòk nou menm mete nou disponib depi se kote ki gen biwo pou nou al anrejistre fòk nou deplase an foul al anrejistre e sèl sa nou gen kòm chans pou nou ba nèg yo yon replik. N ap di peyizan yo moun Kenskòf nou konnen jodi a yo pa met de biwo k pre pou nou just anrejistre. Li mèt se Fèmat nou konnen Fèmat Kawalas gen biwo. Deplase an foul pou n al anrejistre paske nèg yo Yo konn sa yo fè a byen. Jodi a ou wè ou gon kat elektoral ou genyen pou vote, kounye a yo vin yon lòt estrateji, fòk ou anrejistre. E sa k fè n ap di ti fizeme, ti fizeme, jodi a nou konprann. Tout jan w fè sentiwon gade w ap kwaze. Tout jan w fè es la n ap jwenn avè w. Nou gon grenn bagay. N ap di nèg yo nou menm, gade, wè slogan, nou p ap kouri sou moun, nou p ap kouri pou moun, nou bezwen tout moun. Epi lajistis ap rete. A je bande l pou l tande tout moun, pou l kondane sa k la pou kondane. An palan de lajistis, èske nou rete kwè ke batay prezidan Jovenel Moïse la ap kontinye? Wi! Batay prezidan Jovenel Moïse la p ap janm pa kontinye non. E sa k fè nou di peyizan, nou fè apèl a geto yo, yo gon sèl zam nan men yo ki se 4 dèmalòg Jovenel te ba yo a wi. Men jodi a, ou pa ka pran lari a w al manifeste kont nèg yo k la non. Y ap ba w bal, y ap ba w gaz. Anben jodi a. ka rive nan sentiwon an kote pou n ba nèg yo replik la ki se avèk grenn 4 dèmalòg la. Nou pral ba nèg yo replik la. Epi n ap di tout popilasyon ayisyen, ayisyèn, nou gon grenn kote n prale nan eleksyon an. Nou pa pral nan liy nèg ki te ap bay zam, bay bal, paske nou pa t nan liy sa yo, yo pa t pot benefis pou nou, ke e pwofesè yo touye, yo detwi, ke polisye, ke doktè, se sa, ok, zam nan ban nou. Ebyen jodi a, nou di yo, nou pral nan pòtinite Jovenel Moïse, nou pral nan pòtinite baraj Mayon, e kouran 24 sou 24, nou pral nan pòtinite kanal Maribawo, se sa, e la n prale, e nèg yo pa k ap konprann. E done politik yo, done politik yo pral chanje lòt semèn k ap vini la. Paske wè Ayiti jodi an 2026, Ayiti e moman fanm li ye. Pa gen deba, tout moun gen pozisyon yo. Nou menm n ap tann manman pèp ki se Martine Moïse, nou konnen k pral ban nou pòtinite Jovenel Moïse pou lòt Ayiti, tout lajenès, ti rès la. Jovenel te di k pou pèp la, l ap ret pou pèp la, n mèt fè tout sa nou fè. L ap ret nan men pèp la. Pa gen deba sou li.